Mizik sa move. Sa move. Sa move. That's the reggae. Ou tann ni 1000 moun, 1000. A 1000 moun. A 1000 moun an kòmanse. Diven sa li sanble dous wi. Non, ou pa ka bwè. Sante. Trinkon. Avec plusieurs T. A 1000 moun nan kòmanse pale. A 1000 moun. 1000, 1000, 1000, 1000. 1000 moun. Atansyon, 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 danje pou 1000, danje pou 1000. Hey! Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, se atis pa nou an, Kadilak. E depi n tande Kadilak, nou di mesaj la, vin gon fòkè la, se Bébé Défaut. Je m'appelle Bébé Défaut. N ap bwè ji rezen. Sa w bwè la? Ji rezen. Ki? Rezen. Mezanmi, tout fanatik Kadilak yo, jan n ka wè a la. Atis la nan studio la. Frape. Moun yo gentan poze kesyon wi. N ap frape. Nou nan studio la, n ap frape. E tout fanatik yo deja ki t ap soufri, Kadilak pa t janm fè live. Men aprè midi a la, s on nay m ap bat la nan studio a, m garanti nou n ap travay sou album nan la e jodi a nou live pou n pale de yon pakèt bagay, pale de album, pale de duo a, pale de Kadilak, pale de Bedjine, pale de sa k gen pou vini. And then nou konn sa li deja, chak fwa nou choute nou toujou fè gòl. E gen bagay k ap vini, rete branche, m p ap ba n manti. E jan bagay yo la, se gras a sipò fanatik yo, jounen jodi a ki toujou ap sipòte Kadilak, ap sipòte Bedjine, tout staff la nèt, and then ki rann jounen jodi a n kapab fè tout siksè sa. E m konprann jan bagay la ye la, e gen mizik k ap vini, rete branche, m konnen tout va bien ap mache trè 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 byen nan lari a la, byen rapid. Pa gen nou san yo. Byen rapid. Pa gen nou san fanatik yo ditou. And then, n ap tou di fanatik yo tou, genlè gen moun k ap mande yon bèl spot la. N ap tou di fanatik yo tou, e pa kite moun trennen nou nan vye opinyon. Oubyen, paske gen yon grenn bagay, jounen jodi a la, m ka leve m di Bébé Défaut vòlè. Men nou tout pa oblije kwè Bébé Défaut vòlè. Non. Paske gen moun ki konn ap leve, gen fi yo konn ap joure nan zòn nan. Gen fi yo konn ap di madivin. Yo konn ap di se. Egzak, e an dwa, bagay la di se la preuve qui condamne. Konprann? Cela veut dire que sa yo di de ou a, se moun pale, moun di tout bagay de ou, paske gen moun ki toujou, ki konn egri, jalou de avansman, de pwogrè ou e tout sa, epi Mwen menm, sa m ka di, depi pa gad ale m, depi vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt, pou m rive and then nan pwomèt mwen, poko janm gon moun ki ka kanpe l di, ok, Kadilak te derespekte m. M respekte tout moun, tout kominote, tout moun ou ye, tout antite ou ye nan, swa nenpòt moun ou ye a, ou konprann? Nenpòt moun ou wè ki ta chwazi vin gen pwoblèm avè m, sa se li menm, mwen m s on moun. E m p ap ba n manti, tout moun ki konnen m e tout moun ki viv prè m oubyen tout moun ki konn abitye wè Kadilak konn ki tip de moun mwen ye. And then m pa may. E sèl sa m konnen, m sòti trè, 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 trè lwen depi nan pa gad ale m. Se mwen k konn ki imilyasyon, desepsyon, kalamite, soufrans, tout pwoblèm mwen andire pou m mete karyè m jounen jodi a la. M p ap janm dakò on moun vini nan 6 minit pou vin kraze tout sa m te redi bati. And then, e se sa li. Li difisil pou konstwi. A, nou toujou wè sa, pou yon kay fèt, sa ka pran dèzane pou konstwi yon kay. Men sepandan, yon fwa ke pou l detwi, pou kay sa kraze, nan yon fraksyon de segond. Nou sonje an 2010, tranbleman de tè la. Imajine w, m sot nan pa gad ale, m soufri, pran imilyasyon, swa nan men moun, nan men. Pou m mete karyè m jounen jodi a nan nivo sa, pou m ta dakò e jounen jodi a la d'un coup nan 6 minit pou yon moun kraze l. Mwen menm, m s on moun ki prè pou m batay e goumen, ki prè e batay pou goumen pou sa m konstwi. Hey guys, Bedjine in the house. Oh. Sa k pase la, hein? La diva. E gade boutèy ki la. Apa nou live? Kote w live? Gade, wè la. Pa gen travay se sa. Gade, gade, non. Fò di tou, pandan w vin a boutèy ou, te gen boutèy ki t ap koule nan kay la tou. Gen boutèy ki t ap koule nan kay la tou. Gen boutèy ki t ap koule nan kay la tou. Fò wè bagay la, nou pa t men vid. Sa va, wi. Pa fè m sa. Sa fèt a baz de poul. Pa t gen men vid. Ki mirak? Paske w live la wi, fò w pran bwè. Ou gon mòd ap fè moun travay di, travay, chante tout nwit, pa gen bweson, pa gen anyen. Ki bò? Antouka, m te pote vè. Je savais pas que tu étais là, m te pote 2 vè, I'm so sorry. Ok? What's up, boys? Epi, a ti tan wè l ap fè grimas, wi. A ti tan wè l ap fè grimas, wi. Sa k ap fèt la, pa nou la? Kòman fè bon ap bay? Yeah, yeah, ou konnen la, m avèk fanatik mwen yo la. Travay li aswè a, wi. M ap wè kiyès k ap kouri pou lòt aswè a. M ap wè si se ou k ap bay vag oubyen si se mwen. Antouka. Nwit je kale. M gentan gon bagay la k ap mate la, on bout ke bou bou. Ey, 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 ey. Pa gen dezòd nan live la aprè midi a. Enben, fò m live tou, si se sa. Fò m monte. W ap live? Yeah. Enben. Sou kisa w live? Sou Facebook m live la. M ap pran l sou Instagram. Fan yo ap monte, ap monte e, Mezanmi pataje live la, pataje live la paske aswè a la n ap selebre album nou la tou. Fò n di moun yo sa wi. Selebre Fò n di moun yo n ap selebre album nan tou paske gen bagay. Gen, wala. Kè m pa konn kontan konsa. Kwè m si w vle album sa. Monchè, lè yo di chak fwa nou choute n toujou fè gòl la. E kounye a n pral fè gòl. Chita, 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 chita. Ou sanlè bay tande tout album nan la. Yeah, mezanmi. Woo! Hello, hello guys. How you? Sa k ap fèt? Mwen amouze. M live la, jan gade ou live sou Facebook Kadilak la, ou gentan gen 2000 moun k ap gade w. And then, Ou toujou live ou menm. Eh non, gen lontan m pa live. Atansyon, gen lontan m pa live. Dènye fwa m live se lè e tout Hello guys, how you doing? Oh! Wow! Dam sa pale anglè byen menn. Pa vin leve pik anglè m la non. La m gen, m ap bwè diven, pa vin leve pik anglè m la. E nenpòt moun ki leve pik anglè m aswè a, you know, W ap pike l. I'm gonna tell you something, my friend. Tonight, lè m, oh, oh, menm wi. M konn pa pale, m konn pa pale bon anglè. Yeah, yeah. Salut, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. W ap vire lang nan? Ici Bedjine. Bedjine, ou genlè te kòmanse bwè depi avan ou vin la. Non! Ou vin la lang ou tou kase. Wi, depi nou wè vizaj sa e ke nou tande vwa sa, nou gentan konnen kiyès ki la. Bedjine, atis pa nou an. M ap salye tout Bedjine lovers yo, tout Cajun squad yo ki branche la sou Instagram Bedjine. M ap di nou ke m vin nan studio an la, m vin travay epi m jwenn Kadilak live, se bweson k ap koule, l ap enjoy avèk fanatik li. Mwen menm m vin pwouve l ke m gen fanatik tou. M ka live avèk yo tou, m ka pale, enjoy ansanm avèk yo tou. Non, fò w di fanatik yo, sa ki gen anndan yo, anndan studio a la, fò w di gen bagay. Kounye a la, ou prepare w bay tande tout album nan la? Ou konnen m fè ti dezòd. Men, onètman, m p ap bay goute. Wè, m t ap jwe yon ti bagay la talè a la, men m pa kite l pase pou moun yo tande lirik la. Men m konnen, moun yo mèt rete branche, gen bagay ki pral sòti, men m pa pral pale anpil. Se vre m konnen gen anpil pale anpil nan lari a la. Lari a, lari a gwonde, lari a gwonde. Konprann? So, lari a di konsa e, oh, oh. Konbyen moun ou ye la? 1500, mwen m ap. Yes. Ou sou Instagram, sou Facebook, konprann? Men, Facebook gen plis moun Instagram. Se nòmal. And then, e. Men, m pral moute sou MoneyGram kounya. Mezanmi, e, ban m pale de pwojè ki fèk sòti a la, and then Tout va bien. Gen Tout va bien ki sòti la, ki gentan a 3 milyon 100 mil. E nan 11 jou, m panse ke se a felisite, se a gras a fanatik yo ki rann Kadilak Bedjine toujou ap fè siksè, konprann? E se yon bèl tèks, se yon bèl, gen yon bèl melodi, se yon bèl beat. Beat la se Magico ki fè l. Magico nou genyen Benson ki jwe gita e sou mizik la. Nou gen Eddy ki mete bas, nou gen Ti Reji ki mikse master li, li Abraham ki jwe batri sou li, e ki lòt moun, Baby Joe ki fè koral sou li, e ki moun ankò? Kadilak ki ekri tèks la. Wi, Kadilak ekri tèks la. Epi Bedjine ki chante fè melodi. Epi nou genyen Smidi. Ki fè videyo a. Nou gen Scania ki style mwen nan videyo a. E kiyès nou ta sipoze bay big up ankò? Moun ki penyen w? M bliye non an wi. Fèk gwo pwoblèm. Talè m ap jwenn li wi. Shay. M kwè sa wi. Shay, bon, Shay ki peye Bedjine. E pou mekòp. Ou pa tout detay yo. E pou mekòp. Kèt, m pa vle moun fè jalouzi. M gen Maria ki mekòp mwen. Epi m gen Jenny ki te mekòp mwen tou nan yon pati nan videyo an. Dollface Junior. Ok. Ebyen, n ap di tout fanatik yo. Salut tout le monde, m ap di mèsi ak tout ekip sa ki te ede m reyalize travay sa, paske mwen menm pou kont mwen, m pa t ap ka reyalize bèl travay sa, m pa t ap ka fè bèl mizik sa pou kont mwen si m pa t gen yon beatmaker ki te fè beat lan, si m pa t gen Kadilak, si m pa t gen lòt moun ki te mete men ansanm, ki te mete gita sou mizik sa, li pa t ap ka bèl konsa nan nivo li a. M ap di mèsi ak tout moun ki te ede m reyalize bèl pwojè sa. Sa fini vre, debalize. N ap pase l talè. N ap pase l talè. La fanatik yo, e n ap di fanatik yo rete branche. Non, dousman wi. Non, m pa pral fò. Pou pa vin deraye nan live mwen la, dousman. Yon ti bagay. Ou son moun menm lè ou yon kote make kleren ou sou. Make ou wè l make sèlman ou sou. Mwen pi fò la, m pa menm ouvè kò m. Ah, pi fò. Non, ou te rete ap bwè. Aje ou vin la lang ou tou kase. Ok. Mezanmi, n ap di tout moun pataje live yo. Pataje live yo. Se 2 telefòn ki live la. Youn sou Instagram, youn sou Facebook. M live sou Facebook pa m nan, Bedjine Live sou Instagram pa l la. W ap ranje, w ap ranje pou yo ka wè w. And then, se sa. Nou la, m panse ke nou gon dènye mizik nou estime k ap bon pou albòm nan ke nou pral travay sou li aswè a la. And then, moun yo mèt rete branche. Trè rapid e trè pwochènman, n ap konn tit albòm nan e n ap konnen nan ki dat l ap sòti. And then, e Bedjine lage yon bagay, mwen m pral lage yon bagay tou wi. Atansyon, m pral lage yon bagay tou. Sa k ap vin dèyè yo, yo move anpil. Rete branche, gen bèl tèks, gen bèl melodi, epi gen anpil pwogram tou. E pa okipe moun k ap fè nou kwè ke swa Kadilak, Bedjine, swa nou nan kont oubyen nan dozado, e pou n pa vin nan bal yo kèlkonk patati patata. Kadilak, Bedjine pa dozado. Si w ta wè yo dozado, mèt konnen se postè k ap fèt. Se yon postè. Sa bon, sa bon cheri, sa bon. Ok, e de ki slogan wi. Non, Kadilak Bedjine pa dozado. Paske Bedjine Kadilak se 2 seri de moun ki trè trè sansib pou sa yo rele travay la. Nou pa janm melanje afè pèsonèl nou avèk travay. Quand il s'agit de business, Nou tande Bedjine byen, nou tande Bedjine byen paske menm mwen m bò kote w la m pa tande w byen. Bedjine ap pale nan kè l. Yo tande m. Non, nou konnen natirèlman m pa yon moun ki pale fò. M ri fò but m pa pale fò. Yeah, Bedjine Kadilak se moun ki sansib pou travay, ki pa melanje bagay pèsonèl avèk travay ke y ap fè a. Paske nou gen yon pakèt moun k ap swiv nou, se pa pou lòt bagay yo swiv nou, se pa pou lòt bagay yo renmen mizik nou, se pa janm buzz nou fè lè nou pral soti mizik nou, ni se pa monte nou monte rezo sosyo pou nou detwi travay lòt atis oubyen nou vin fè tweet antre nan sa ki pa gade nou, oubyen tou nou vin eseye desann lòt moun pou nou fè it, se toujou nan studio nou rantre, nou travay, nou chèche bèl melodi, bèl tèks nou konnen ki ka rive sou fanatik nou yo, epi nou mete deyò, se sa k fè fanatik yo renmen, renmen nou. Okontrè, m wè gon jan yon jèn fi parèy mwen chwazi desann mwen, chwazi vann mwen nan je fanatik yo. Jodi an, m byen, m ap pwofite live sa pou m di ke m pa t janm fanm sa ke n ap pale a. M pa t janm fanm bouch li plen dlo a. M pa t janm fanm ki an otaj, m pa t janm yon esklav, m pa t janm yon objè. M pa konn si nou konprann sa m vle di a. M s on fanm konsekant, m s on fanm ki kwè nan travay, m s on fanm ki bat anpil night, ki pa janm dòmi pou m reyalize sa m vle reyalize. Fò di tou. M s on fanm tou. Fò di tou, dènye mo tèlman bat la yo kriye. Ay di di mwen m pati, mwen m pati fanm pa ka viv, m bezwen repo, m bezwen repo. Non, men gen de lè tou, m ap toujou santi m fatige, m pa kapab ankò. Donk m s on moun ki toujou ap travay. Lè w wè m met on mizik deyò, m wè l fè bèl enpak, li rive sou fanatik yo, fanatik yo ap konsome l, se lè sa m rantre nan studio. Se lè sa m travay pi dur, paske m toujou vle renouvle tèt mwen, m toujou pi egzijan anvè tèt mwen. Prete m Instagram. So Bedjine pa yon fanm ki an otaj, Bedjine pa yon fanm bouch li plen dlo ki pa ka pale. Petèt se paske m pa janm nan zen sou rezo sosyo yo. Petèt ke se paske m pa janm foure bouch mwen nan zafè lòt atis. Lè gon zen k pete, nou pa janm wè Bedjine cho ladan l, l ap tweet. Nou pa janm wè Bedjine nan, kòman m ka di sa, ap frekante plizyè moun nan etchenmay lan, tankou plizyè gason nan etchenmay lan. Petèt se sa k fè nou rele m fanm ki lach, m fèb, m pa ka pale, paske nou pa jwenn mwen nan anpil bagay. M fini pa konprann ke, m fini pa konprann ke gen moun ki pral ba w valè, se lè ou nan tout sòs, se lè w ap pale nan tout bagay. But Bedjine pa konsa, Bedjine se yon moun ki just kwè nan talan Bondye ba li pou l reyalize rèv li. Ok? M pa janm fon ti pale avèk fanatik yo de kiyès m ye, de ki, de, menm si m pap ka di nou tout vrèman, paske si m ta pran pou m pale nou de pase m, de parkou mwen, m pa kwè live lan ap fini. Men, m ap pwofite ti moman sa pou m di nou kijan m, kiyès Bedjine ye. Bedjine se yon jèn fi ki grandi Tabar, nan yon ti kay, nan yon ti kay dan blòk yo griyen, kouvri an tòl, tòl yo plen twou ladan l. Lè lapli tonbe, pèsòn nan kay la pa ka dòmi. Manman m p ap dòmi, papa m p ap dòmi, m p ap dòmi, frè m p ap dòmi paske dlo ap tonbe nan twou yo sou kabann, dlo ap sot nan twou anlè, y ap tonbe sou kabann, dèfwa se veso nou mete sou kabann yo, dèfwa se rad, se anpil bagay. Dèfwa malgre nou mete veso sou kabann yo, dlo a toujou fini pa tonbe sou kabann nan. Apre nou konn fè nwit lan blanch, nou pa byen dòmi, dèfwa nou mete tout rad, tout dra sou kabann nan, epi nan demen si Dye ve pou nou pran matla sa pou nou mete nan solèy. Donk sa se yon ti, yon brèf rekil m fè pou m ka eksplike nou kiyès Bedjine ye. Bedjine nou wè jodi an ke tout fanatik renmen, ke k ap vwayaje al lòt kote, men kijan anfans Bedjine te ye. Sof ke m te gen yon paran, m te gen paran ki te renmen m, ki te kwè nan mwen, ki te ede m jan yo kapab. Yo pa t ka fè gwo, men sa, avèk ti sa yo te genyen an, yo te ede m jan yo kapab pou m te moun mwen ye jodi a. M sonje yon lè, m te tèmine etid klasik mwen, epi paran m pa t gen posiblite pou yo te voye m nan inivèsite, epi manman m, papa m t ap plenyen, t ap pede lamante chak jou, ke yo gen yon bèl pitit fi, yo ta renmen m vin yon, nenpòtekwa, but, men yo pa gen mwayen. Non, de bèl lè w ap di a. Pa bèl? Depi defwa w gade m paske m pa bèl. Ou konnen menm si m pa bèl, non, ou bèl, ou bèl, de lwen, de lwen. Menm si m pa bèl, ou konn kijan manman papa ye. Pitit yo toujou bèl pou yo. De lwen ou pa mal vrèman. Kote bebe de fils frekan. Kontinye, kontinye, kontinye. Yeah, yo gon on pitit fi, m pap di bèl la ankò. Yo gon pitit fi, yo pa ka voye l nan inivèsite. Lè sa m sonje m te kanpe m di manman m konsa, si m gen talan ke m genyen an, m pa kwè se pou yon aza, se yon aza ki fè m genyen l. M panse ke se paske m gen anpil bagay ke m ka reyalize ansanm avèk li, men m pa t konnen kibò m t ap pase. M pa t konn kote m ta pral. M pa t konn kibò m ta pral abouti pou m rive kote m vle rive avèk talan sa, pou m ede manman m, pou m ede papa m, ede fanmi m. Epi, m di manman fè m konfyans, Bedjine ap retire w nan kay sa, kote w ye an ki plen twou, dlo ap tonbe, ou pa ka dòmi an. M gen dwa pa ka mete w nan kay ki pi liksye a, m gen dwa pa ka mete w nan kay k ap pi bèl la, men kanmenm m ap mete w yon kote w ap konfòtab, lè lapli ap tonbe, w ap dòmi, w ap alèz. Epi lè sa, m te lage nan ekri yon pakèt atis. Gen m te. Yon ti bagay, yon ti bagay, yon ti bagay. Ou konnen m pa fò. Oh non, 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 e ou vin la. Se dekoupe pa talè, wi. Nou konnen sa Bedjine ap di a li enpòtan, men li vini, li di li ka bwè. Fò fon ti goute. Sa genlè di. Non, di ven di. Ya, kote m te ye, ou twouble m. Wi, ou pa ka mete yo nan kay ki pa, way konsa. M pa kouri sou mo a. Ou ka pa mete l nan kay ki plis liksye, oubyen ki pi bèl, men sepandan, w ap mete l nan kay, men lè lapli ap tonbe, li menm l ap kouche pwal ovan. E pa sa w te di? Kilè l te di bagay konsa? Non, la. Se sa m di nan live moun yo. Men di kontinye wa. Se yon bagay nou sipoze. Ok, lè sa, lè sa m te lage nan ekri yon pakèt atis. Gen m te kwaze, gen m te konn abiye m byen bèl, m al nan bal, jis pou m ka rankontre avèk atis lan, pou m ka prezante l talan m, pou m ka chante pou li, pou l ka fè mizik avè m, pou l ka petèt mete m nan zye piblik lan. Paske m konnen, otomatikman, m jwenn yon moun ki ede m mete m devan zye gran piblik lan, rès travay lan m ka fè l paske m te toujou kwè nan tèt mwen, m te toujou konnen ke m ka travay paske lè m ap chante devan yon moun, kèlkeswa moun ke l ye a, lè m ap chante nan lekòl mwen, lè m ap chante nan legliz mwen, tout moun toujou ap aplodi m, toujou ap felisite m. Gen anpil atis m te ekri ki te inyore m, gen ki di m ke yo te kapab men manadjè yo pa dakò paske m pa gen anyen vrèman m ka pote nan featuring nan paske m pa gen moun ki konnen m. Gen atis ki te di m sa nan boul figi m, m pa gen moun ki konnen m. E gen atis tou ki te itilize sa, ki te itilize demand ke m te fè yo a pou yo te vin koze avè m, file m, di m ke fòk mwen renmen avèk yo, fòk mwen renmen avèk yo pou yo fè mizik ansanm avè m. Gen atis tou, m sonje ki te bon zanmi m, ki t ap file m alepòk, ki t ap koze avè m, e ki te pretann ke yo t ap fè mizik avè m, m ale, m jwenn moun ki fè beat pou mwen, m pote mizik ba yo, prezante yo mizik lan, yo trennen a mizik lan, yo pa janm met vwa, yo pa janm fè anyen. E m gen de pwodisè ki te pretann ke yo t ap ede m, ki fè m fè tout tan m, ki fè m pase tout tan m ap travay albòm, travay mizik, m ap monte nan stidyo chak jou. Dèfwa ti kòb manman m konn fini l al prete lajan ban mwen pou m al nan stidyo pou m al fè mizik, pou m al travay albòm. Pi lè m rive m fè mizik mwen, m ekri, m fè melodi epi yo kenbe mizik yo, yo pa janm soti yo. Dèfwa m konn wè yo bay lòt jèn atis chante mizik sa yo. Dèfwa yo ap fè videyo ansanm avèk mwen, yo tann kou tout bagay fini, kou m fin delivre, m fin fè tout bagay, m santi m kontan, m santi m bèl, m di a m pral kraze peyi an, m pral rive, gen anpil atis ki pral konnen m, fanatik ki pral konnen m, epi yo di m pou m fè sa pou ou, pou m met videyo sa deyò pou ou, fòk ou ban m sa, e mwen menm m ap fè sa an retou. M di ok fine. M te toujou kontinye sou menm lanse a, m just ap travay, men m te vin pa kwè ke moun ap fè pou ou vrèman. M te toujou ap travay, menm si m te vle dekouraje, men m te toujou kontinye travay. M te just pa kwè ke moun ap vin fè pou ou. M te just pa kwè ke moun pral retire w kote w ye a, nan twou kote w ye a. E pa moun, pa mete nan tèt ou se moun ki pral retire w vrèman, se ou pou travay, goumen pou sa w renmen. Kèlkeswa sa moun ap di de ou, kèlkeswa moun pa kwè nan sa w ap fè a, il suffit ke ou menm ou kwè ladan l, travay pou li. Epi yon bon lè, m vin rankontre avèk Kadilak Mesaje a. Avan, mizik, lè sa mizik pa t twò enterese m pou m te fè l avè l paske m te vin pa kwè nan jan de atis sa yo. M toujou panse ke menm si yo pran pòz yo pral ede m, se yon lòt bagay yo pral chèche. Se pa sa, se dèyè m yo pral wè, se tete m, se jan de bagay sa yo ke yo pral gade, yo pa pral gade talan ke m genyen an vrèman. Se konsa m te wè l. Epi nan, nou te vin toujou ap pale, nou te toujou fè ti pale tanzantan, dèfwa li ekri mwen, li di m kòman w ye atis la, dèfwa m ekri l tou, m di kòman w ye atis la. Epi yon bon lè nou di fòk nou fè yon mizik ansanm. Nou kòmanse mizik lan, nou travay, nou mete melodi, nou mete pawòl. Apre sa mizik kanpe, nou pa travay ankò. Epi yon lè, Kadilak di poukisa w fè sa? Nou ka fini mizik lan, ou gen talan, petèt mizik sa pral fè yon pakèt travay pou ou. Petèt ke se mizik sa k pral prezante w bay fanatik yo. Epi m repran konfyans, m vini nou fini mizik lan epi boom mizik soti. Fo pwomès. Fo pwomès soti. Kòman pou m fè w konfyans san w pa respekte? Pwomès ou yo. Yeah, m panse yo konn mizik sa. Epi fanatik renmen mizik lan, fanatik konsome l, yo achte l. Kadilak fè ti kòb li, li ban m ladan l. Sa moun bezwen konnen. M ap di bagay la jan l ye a. An m ap lage administrasyon m deyò. M ap di bagay la jan l ye a. Ou fè ti kòb ou, ou ban m ladan l. Li pa manje kouraj ou. Non, li pa ban m anpil tou non. Men bon, men, tande, tande cheri. Ou di m pa t ba w anpil, èske m ta fè anpil tou? Tande, ou di m pa t ba w anpil, èske m ta fè anpil tou? Pa gen anpil alepòk. Oh, fo pwomès, n al jwe. Imajine w, ti 50 000 dola, li ba w 5 000 dola ladan l, li pa t ap fè anpil. Li pa t ap fè anpil. Oh, pa fè sa. Ti 50 000 dola ameriken, li ba w gwo 5 000 dola ladan l, ou konprann, li pa t ap fè anpil. Li pa t tout sa. Epi apre sa, Bedjine kontinye travay, Kadilak kontinye, m te vin fè Vatan Bebe ki fè anpil siksè, m te vin fè Kitanago ki fè anpil siksè, epi menm Kadilak sa a vin di. San dekoupe pawòl ou, e gon atis ou te konn travay avan, ke m felisite tou, ou wè sa m di w la, e menm lè m pa p fè yon twò gwo rale sou li nan live la, m felisite l mwen menm, paske Fantom. Ya, ya, ya. Li ou gen kèk mizik ansanm avèk li, paske se pa tout atis, lè yon moun jèn ki poko popilè, and then ki vle fè mizik avèk mwen menm, m sibi anpil de sa. E premye defwa ou se yon zanmi ki sòti lwen ansanm avè m, ki a wè ki valè atis nou konn ekri pou fè yon featuring ansanm avè nou, oubyen pou fè yon mizik ansanm avè nou, swa li p ap reponn mesaj nou. Pandan w ap di sa, m sonje lè sa t Miragwàn. M pa site non, m pa site non. Nou ekri atis la, nou di atis la konsa, pou n fè yon, ou te bezwen fè yon mizik ansanm avèk li. Atis la di pa gen pwoblèm, l ap fè w pale a manadjè l. Lè w pale a manadjè l, yo woule, woule, an dabò di bon ou konnen, e pou le moman atis la gen yon sponsor, kounye a ki pa vle l featuring kounye a. Sponsor pa vle featuring. Pa vle featuring kounye a. Sa se fini. So, se poutèt sa m pran le soin pou m felisite Fantom, ki te kòmanse travay la, and then, ou konprann? Yeah, exactement. E fò m di fanatik yo tou, Se sa. Lè m te travay a Fantom nan m te timoun. M pa t konprann vrèman kisa m t ap fè a, m te just gen yon talan. Epi m t al nan studio Fantom nan, li tande m ap chante, li di waw, ou gen talan, ou gen anpil talan, ou ka fè, ou ka travay. M ta renmen fè yon mizik avè w. Epi yon lè, m lakay mwen, Fantom rele m, epi nou fè mizik la. Men apre sa, m ka di ok, m ka di m pa t konprann vrèman kisa mizik te ka pote pou mwen, paske m te jèn anpil, m kwè m te gen swa 14, 15 an alepòk. Sa m t ap eksplike talè an, se pou m eksplike fanatik yo lè m kòmanse grandi, m kòmanse demwazèl. Lè m kòmanse demwazèl, lè m vin kòmanse konn sa k rele sousi lavi, lè m vin wè ke m ta sipoze ap ede paran m pou tout sa yo fè pou mwen, m vin wè ke m leve nan kay la, m pa ka manje, manman m grangou, papa m grangou, nou tout grangou. Lè m vin wè tout sakrifis papa m ap fè pou l ban m manje, pou l ede m, pou l abiye m, m di kèt fòk mwen fè yon bagay pou paran m an retou. Se lè sa m vin ap konprann ke sa m bezwen fè a se mizik ki pral ban mwen l, paske paran m alepòk pa t gen posiblite pou yo te voye m nan inivèsite. E menm si m t al nan inivèsite, pa gen anyen ki di ke m ta pral travay vre. Tout moun konnen ki jan peyi an, nan ki peyi n ap evolye. Pa gen anyen ki di ke m ta pral travay, m ta pral jwenn travay lè m. M panse tout moun konprann. An Ayiti, w al nan inivèsite pou w ka al chome. Non, men se serye. Se chomaj w al etidye an Ayiti. Wi, men sa vrèman tris, franchman, sa vrèman tris pou tout jèn ki nan sitiyasyon sa yo. Petèt ke yo pa vrèman gon talan, yo pa gon sa yo rele art lan lakay yo ke yo te ka eksplwate, men se sa yo gen, epi malerezman akoz de peyi, yo pa ka abouti avèk anyen. Ok, brèf. Pou m avanse, Bedjine te toujou kontinye travay. Apre sa, lè m vin fè mizik avèk Kadilak, li vin ap mache pou nou, n ap pèfòme. Tout kote nou prale, li plen. Fanatik yo deplase. YouTube plen. Facebook plen. M vin pa jije nesesè pou m ap mache fè mizik ak tout moun. Paske li bon pou mwen. Paske dèfwa ou konn gon bagay k ap mache pou ou, ou tèlman kòmsi ap, ou tèlman kòmsi ap, kòman m te ka di sa? Ap eseye eksplwate li, epi dèfwa li vin rann ke moun yo vin pa rete sou ou ankò, tèlman w ap mache fè mizik, fè mizik ak tout moun, epi ou gen dwa gon bagay ke ou te ka jwenn plis ladan l, epi ou kite li, epi moun yo pa rete sou ou ankò. M vin jije nesesè, m vin jije nesesè ke biznis mwen avèk Kadilak lan li mache pou nou, fanatik yo renmen nou, nou fè lajan, nou vwayaje, m di, m pa oblije pral fè mizik avèk tout moun. Wi, gen atis ki mande m featuring, e pou m reponn avèk sa demwazèl lan te di an, gen m fè, pa egzanp, Richard Cavé e Kadilak travay sou mizik lan. Eben, la sa la ye. Kadilak gen pawòl li nan mizik lan, Kadilak bay melodi nan mizik Bedjine fè avèk Richard Cavé an. Ok? Men lè ou menm antanke yon jèn fi, antanke yon, m pa konnen, antanke yon moun ke w di, ou di ke w ye an, lè w monte entènèt ou di ke li pa vle m featuring avèk yon moun, oubyen li pa vle m featuring avèk atis nan HMI yo. Pa kont, li pa gen pwoblèm a sa. Epi w bliye mwen menm tou, kisa m ye? M se yon fanm. M gen lapawòl. Biznis mwen avèk Kadilak la, li fèt sou papye. M sinye, Kadilak sinye. So, ni Kadilak pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke l ye an, ni Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk moun ke l ye an. M panse w pa chanje yon ekip k ap genyen. Tout moun nèt, tout moun nèt ki gen yon bagay, talè, tout moun nèt ki gen yon bagay k ap mache pou yo, y ap kenbe l, yo eksplwate l le plis ke yo kapab. Ok? M te bezwen mete fanatik yo yon ti jan klè sou sa. Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke li ye an. E m abitye fè l deja, m fè l avèk Richard Cavé. E m gen lòt atis ke m featuring avè yo, mizik yo poko soti. Kadilak tou gen lòt atis, li featuring avèk yo, mizik yo poko soti. Bon, e sa lari a bay, lari a bay ke m jalou. And then, souvan fwa, depi w featuring avèk yon moun, m jalou, bat fanm, kadejakè, kisa yo te di ankò? Kadejakè a bat fanm nan, li m plis tande. Kadejakè, bat fanm, m jalou. e m son moun ki mete w an otaj. W ap joure fanm. Wi, m ap joure. E mwen menm m ap di fanatik yo sa tou. Le jou Bedjine ap fonksyone avèk yon atis gason, kèlkeswa atis ke l ye a, li ta kanpe nan figi yon fanm li joure l pawòl ke moun ap di ke li di yo, swa li di l djòl santi, paske ayisyen nou ye m ap di bagay la jan l ye, swa l ka di fanm nan bouzen, kèlkeswa sa l ka di fanm nan, Bedjine p ap janm fonksyone avèk moun sa ankò. Bon, mwen menm, e jan bagay la ye la, e m kite moun pale, ou konprann Defo? Imajine w yo di Kadilak jalou, li mete Bedjine an otaj, li pa vle kite Bedjine fè mizik avèk lòt moun. Ann lojik. Se pa posib. Mwen menm m son moun, m sòti Miragwàn. Sa vrèman pa posib. M sòti Miragwàn. Sa pa gen sans. Se kòmsi moun nan l ap dirije w, l ap di w men kijan pou fè biznis ou, men kisa ki bon pou ou. Mwen konn kisa ki bon pou mwen. Mwen pa yon timoun piti, mwen pa yon egare. Ou pa di moun nan konsa, e piga w pran tèl atis nan nan show. M pa ka kanpe pou m di w men w ap fè yon show, pa pran tèl atis. M pa ka kanpe pou m di w sa. Ou pa ka kanpe tou pou di m men kijan pou m jere biznis mwen, m konn kisa ki bon pou mwen. Ou pa wè fanatik yo toujou mache dèyè nou tout kote n ale? Talè, eskize m. Dèfwa, gon pakèt nan moun sa yo ki antre, m pa fè kòlè non. Ou konn wè kòmsi gen de bagay ki anndan w pa janm mete l deyò paske w pa nan tout, ou pa vle nan jan de bagay sa yo. Mwen m kwè nan mizik mwen, m kwè nan travay mwen. Se sa m vle vann fanatik yo. M pa nan fè zen yon moun nenpòt sa w kanpe w di de Bedjine, Bedjine vin reponn ou, oubyen ap pwofite tan pou l vin reponn ou pou fè bòz. M pa nan jan de bagay sa yo. M pa ka gen talan sa pou m ta rezime l avèk fè zen, avèk reponn moun. Ou konprann? Men gen anpil moun ki konn ekri m, ki konn rele m, ki konn vin anfas mwen menm ki di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Woy! Wi, gen anpil yo konn e yo konn kiyès yo ye. M p ap fè pèsonalite, men yo konn kiyès yo ye. Konn ap di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Kadilak se yon vye nèg andeyò l ye, sispann fè mizik avè l, w ap jwenn anpil ti milat, anpil moun voye w kisa, ou ka rive pli lwen avèk sa w fè, ou pa ka gen tout talan sa ou vin kofre kò w anba yon mawozo, anba yon nèg andeyò. Men yo bliye si nèg andeyò sa nan yon epòk, a yon epòk se li menm ki sèlman ki te chwazi kolabore ansanm avèk mwen. Bon. And then banm fon ti pale. Epi gen anpil tou ki konn ap ofri m lajan tou. Konn ap ofri m anpil lajan pou m pa fonksyone avèk Kadilak ankò paske yo wè plis sa m, yo di m sa yo wè nan mwen an m pa wè l, ke antouraj mwen pa wè l paske antouraj mwen pa bon. Antouraj mwen pa bon, yo p ap wè sa m gen an, m pa ka yon jèn fi, yon bèl. Sa m ap fè. But li vrèman pa posib, li pa make sense. Li lè pou nou aksepte ke 2 moun ka kolabore. E m ap di l jodi an, Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 Ayisyen, 2 moun, yon fanm ak yon gason ka kolabore. E m tèlman pwouve nou sa, nou tèlman pwouve nou sa, ke nou kòmanse enfliyanse yon pakèt jèn. Yo vin ap kolabore, sa fè m plezi. Gon pakèt moun tou ki te nan kont, ki te an dezinyon, ki vin ap kolabore. Sa fè m plezi tou. Gen moun ki te konn kolabore deja, ki kanpe, ki bay vag, swa yo gen pwoblèm pèsonèl yo, yo kanpe duo a ke fanatik yo te renmen an. Men moun sa yo dèfwa nou enfliyanse yo, enfliyanse yo, yo menm ap tounen avèk sa ap fè a. Ok? Y ap tounen avèk duo a. Sa vle di Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 moun, 2 Ayisyen, fanm avèk gason ka kolabore. I don't care si m gen afè pèsonèl mwen pou m jere avèk Kadilak. On egzanp, m te ka rive la Kadilak di, pale on jan avè m, di m pa pale avè m konsa, m ap fè biznis avè w gon jan pou pale avè m. Apre sa m pral di l sa. Men m ap toujou fè biznis avèk Kadilak paske li met lajan nan pòch mwen. Ou konprann sa m vle di w? Nou menm Ayisyen nou pran tout bagay pèsonèl. Nou pran tout bagay pèsonèl. Li lè pou nou chanje jan de bagay sa yo. De moun ka kolabore. M pa oblije paske m pote anpil nan kolaborasyon oubyen Kadilak pote anpil, ke Kadilak oblije wè l pi wo. Ah, m pral chèche yon lòt moun. Bedjine wè l pi wo. Ah, m pral chèche yon lòt moun. Li pa posib. Se menm nou menm nan k ap pwone dezinyon. Menm nou menm nan. E nou pa menm rann kont sa. Ban m yon ti mosyon. But Bedjine pa janm pale menm lè pou m pale a fòk m fè l. Pa fè kòlè, pa fè kòlè. Pa fè kòlè. Pa fè kòlè. Ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon. Kòlè m ap fè. Ban m yon ti mosyon. Li pa posib, m santi li pa fè sans. Ban m yon ti mosyon. De jèn ki gen talan konsa, de jèn fanatik yo renmen, ou vin eseye kanpe an kwa pou kraze l. Ki sans sa genyen? Ban m yon ti mosyon, ok, w ap kontinye. Mwen menm, sa m ka di? M son jèn, jan tout moun di m nan, m se nèg andeyò. Ou pa t prete m mosyon tou wi, m te prete m mosyon. Ou pa t prete m mosyon tou wi. Ou pa t prete m mosyon. Fò t prete m mosyon, m te prete nou, m te ba n mosyon. Ok. Mwen menm. Ok, mwen pale. Mwen tande t ap pale, m tande atantivman. Ok, mwen pale. Tande m. Mwen menm, m son jèn gason ki sòti andeyò jan yo di l la. E m kapab wè nèg andeyò a nan mwen e m fyè de sa. E sa ki plis fè m fyè, s on nèg andeyò ki monte Pòtoprens, ki vin travay, ki chanje lavi l avèk lavi on pakèt fanmi l. Se youn nan pi gwo fyète. Lè on moun trete m de nèg andeyò, m santi m nèg andeyò ki vini isit la, li gen brenn, li gen moral, li konn kijan pou l use strateji, li konn kisa pou l fè pou l mete tèt li nan yon nivo. And then, mwen menm, mwen grandi kote m respekte tout moun. M grandi nan renmen moun, menm jan m travay pou moun renmen m. Ou konprann? M travay pou moun renmen m, m grandi nan renmen moun. M se yon moun ki sòti Miragwàn e ki, m pa fin di m reyisi a 1000%, men kanmenm, Gon pa de reyisi. Yes. M grandi kote ak 11 an, manman m mouri, and then papa m vin mouri prèske tousuit. Sa vle di m grandi san manman, san papa. Sa vle di m mete anpil estrateji nan lavi m, kòmsi pou m rive kote m ye a, pou m fè, pou m ale lekòl, m te jwenn yon sè k ap sipòte mwen pou m ale lekòl, and then pou m tèmine etid mwen, and then malgre sitiyasyon te fè n pa t ka fè fakilte, men kanmenm nou goumen, nou mete may, nou grandi e nou mete tèt nou nan nivo. Kite m di w. M s on moun, m respekte tout moun. E ni medya, ni moun pèsonèl, ni atis, nenpòt sa w ye a. Si yon moun konn Kadilak, konn kanpe derespekte l, ke l te yon medya, nenpòt sa l ye a, leve dwèt ou di on jou Kadilak te derespekte w, swa w t atis, moun, nenpòt, ou te piti, ou te gran, konbyen fwa on jou ou konn tande Kadilak derespekte yon moun? Non. Yo pap, ou pap janm wè sa Kadilak, non, m vin moute Pòtoprens, and then m kòmanse fè mizik mwen. M fè pa gad ale m, pa gad ale m, vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt. Kalma. Kareman. Non, m ap pale, m pale fò pou moun yo ka tande m. Mizik sa vin ap mennen. M kòmanse ap fè siksè. M ap jwe tout kote. Lè m di m kòmanse ap fè tout kote, m p ap jwe pou gwo kòb, se vre. Èske w konprann sa m di w la? Men pa gad ale m ap mennen, m ap fè ti kòb mwen, m ap sanble ti kòb. And then m vin fè pa gad ale m, mwen vin fè youn nan mizik ki te mache ankò. Si m te bezwen w pou kabann sèlman. Cheri, m vin fè mizik sa, mizik sa mennen m Brezil, m fè toune Brezil, m fè Chili, m fè Bahamas, m al anpil kote. E m ap jwe Ayiti, m ap mennen anpil, anpil, m ap mennen anpil moun nan klèb yo. And then, m vin rankontre avèk Bedjine. Lè m vin rankontre avèk Bedjine, e m te konn ap gade mizik Bedjine te konn ap fè deja. And then, m di sa s on vwa kòmsi ki prale lwen nan etchenman la. Si m kolabore ansanm avè l, l ap bon pou mwen, and then l ap bon pou li tou. Èske w konprann sa m di la? Lanati fè afè l jan l vle tou. And then, m vin kontre avèk Bedjine, nou deside vin met tèt nou ansanm pou nou fè mizik. Lè n ap fè mizik, sa vin vrèman, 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 vrèman mache pou nou. Mwen m s on moun, kite m di w, m ouvri pòt mwen pou tout atis. Nou kapab wè sa nan etchenba la. M pa yon atis ki egoyis. M pa janm mwen menm, sa yon atis te fè m pase, ou di mwens ke pou m fè yon lòt jèn atis. Ou kapab wè Kadilak, m kolabore avèk yon pakèt jèn atis, souvan sa n konnen, sa n pa konnen. E m bay anpil sipò nan karyè yo. Ou konprann? Karyè pa m pa fèt swa sou denigre moun, oubyen sou detwi yon moun, oubyen sou fè pawòl sou yon moun, oubyen desann yon moun. Non, ou nan kisa m kwè? M kwè nan ekri bèl tèks, nan ekri bèl mizik, e nan sòti bèl pwodui pou moun yo renmen. E se sa. E mizik mwen yo se egzanp pou tout yon sosyete. Jounen jodi a gen moun ki gen dwa pa wè l. Yo ta vle kòmsi pou Kadilak. E se lè m mouri. E se lè kòmsi Bedjine Kadilak ta mouri, ou pral rann kont, ou pral site yo. O, e yo te menm jan swa Ansy oubyen Derose, ou pral eseye konpare n avèk yon pakèt gran ki te la deja. Kite m di nou sa. Imajine w, di m ki moun nan sosyete a ki fè 7 an, tande byen fò, ki fè 7, 8 an ap konstwi yon bagay ki fò pou li, ki mete lajan nan pòch li, yon bagay kòmsi ki rann kòmsi vi l pa mizerab ankò, yon moun ki goumen, imilyasyon, grangou, touni, e desepsyon, e gen bagay ki rive m nou pa konnen. Imajine w, ou panse ke m pral dakò, m fè 7 an oubyen 8 an ap kòmsi ap pouse karyè m, e nan 6 minit pou m dakò yon moun ta vini pou l desann mwen ou di mwens ke vin fè m santi travay mwen an menase. Vin pase sakrifis mwen anba pye mwen, m ap di nou sa. Si ou menm yon moun ou prè kòmsi pou pa lite pou rèv ou oubyen pou sa w te konstwi, pou sa w goumen, mwen mwen prè pou m defann tèt mwen nenpòt kote m ye a. Pou m defann karyè m, defann sa m redi konstwi. Èske w konprann sa m di w la? M p ap dakò yon moun vini nan 6 minit oubyen nan 5 minit vin fè m santi m pa anyen. Il en est de même pou tout moun. Pou tout moun. Paske menm moun ki vle kraze karyè w la, li menm, li gen sakrifis ke l fè tou. Li gon bagay ke l ap pwoteje tou. Tout moun gon bagay ke y ap pwoteje, tout moun gen sakrifis ke yo fè pou yon bagay ke yo batay pou li, yo ta vle konstwi. Tout moun nèt. Tout moun nèt. Pa gen moun k ap dakò ou fin goumen pou yon bagay and then pou yon moun vini pou l krache sou li le menm jou. Non. Ou goumen anpil. E medya, ou kapab wè, m ap site kèk, swa Carel, Guy Wewe, nenpòt moun ke l ye, Jan 12, Pimp News, tout moun nan. Poko janm gon grenn medya ki kapab di on jou m te leve menm tèt gade l swa, menm si l te fè on tweet de mwen m pa t renmen, menm si l te di yon bagay de mwen m pa t renmen. Konbyen fwa m konn moute ou di m èske m al kontredi yon tweet on moun te fè de mwen? Non. Epi bon, gon bagay nou ka di tou, Bedjine Kadilak se atis yo pi kritike. Bedjine pa konn pale, Bedjine pa konn abiye, Bedjine pa sesi, pa this, Bedjine pa that. M pa janm monte yon jou pou m reponn pou m ap di, men nou t ap di tèl bagay sou mwen sou rezo sosyo yo. Li pa sa. Mwen menm m pa janm nan fè bagay sa yo. Nou di sa nou vle, mwen m just konnen m ap travay pou fanatik mwen, pou moun ki renmen m. Kantite moun k ap di mal de mwen, li pa ka plis ke moun ki renmen m yo. Li pa ka plis ke moun k ap konsome travay mwen yo. Ban m pote yon ti konsèy pou nou fanatik yo. Pa kite on moun vini d'un coup oubyen on jou, swa pou l di oh, swa Bedjine respè figi w la, swa pèlen, oubyen sesi sela bò, and then pou w di e vre, non. Fò w fè analiz, fò w konn. Paske lè on moun ou goumen, ou redi, ou travay di, ou bat anpil nay pou w vin fè moun ou ye a, pou w kanpe nan sosyete a, pou w ap fè sosyete a plezi konsa, ou p ap janm dakò on moun vin denigre travay ou, non. Ou ap sansib pou li. And then, moun nan ap toujou pran pati ki bon pou li a li menm pou l fè l mache. Men l p ap janm mete bagay la kòmsi kote l te ye a e ki kote l kòmanse e ki kote l fini. Why? Li pa oblije tou. On bagay pase w ap eksplike l jan l pase an. M gen dwa m, antanke yon atis, m gen dwa m si enèji m pa mache avèk yon moun, si m santi yon moun li deranje m, si kote m ye an moun nan ap pale mal, li pa respekte moun ke m ye a, m gen dwa m, sitou se travay mwen vin fè, m gen dwa m pou m di moun nan pa bo m. Pa salye m paske w se youn nan moun ki chwazi divilge nenpòt kwa sou mwen san poze kesyon. Lè w se yon medya ou jwenn yon bagay, ou pa jis lage l. Ou fè, ou chèche konnen ki sa l ye dabò. Dayè, dèfwa nou ka kontakte atis yo jan nou vle, nou ka ekri yo, nou ka rele yo. M bezwen entèvyou nan men w, vin eksplike m kisa ki pase. Ou pa ka just moute. Le pli souvan moun yo konn ap di. Di nenpòt bagay. Le pli souvan moun yo konn ap di. San fondman, san prèv. Le pli souvan moun yo konn ap di kritik. Tande. Lè w ap di, kòman kritik fèt? Gen le kritik, gen la kritik, pa vre? Gen kritik ki konstriktiv, konsa tou gen kritik ki destriktiv. Èske w konprann sa m di w la? Gen kritik ki pèmèt ou grandi, men gen kritik tou se yon voye monte li. Sa ki jan kritik, kritik men ki jan ke l ye. M ka bay opinyon, m ka kritike yon bagay ki konkrè, yon bagay m wè, yon bagay kòmsi m kapab di men sa k pase. Sa se vè la la, mwen menm, m pa t ap fè vè sa konsa. M ta prefere fè vè sa jaune pito. Sa selon mwen. Se erè m twouve ke moun sa yo fè. Men m pa ka menm rive pou m di konsa pase ou wè lè vè sa t ap fèt, te gen 2 avan ki te fèt ki kraze. San m pa t menm wè non. Sa l pa. Menm te di a, sa yon vè? A, moun nan pa menm konn fè vè menm. Sa, yon bagay moun nan te dwe fè jaune. E kòmsi sa jou w ap jou w ap kritike, ou pa ede m konstwi. A yon vè sa ye la. Ou konprann se kòmsi, ou konprann men kijan bagay la ye. Pafwa, gon konsèy ou ka pote pou yon moun, ou se jan w bay moun nan konsèy la. Moun yo di gon endenn k ap pede pati la, non, m pa konnen. Yo di gon mo endenn. M pa konn si se nan vwa m, si se nan pa w, si se nan pa Bedjine, men gon, men kite m di nou. Mwen menm, m s on moun, mwen ne pou m renmen moun. E se sa k fè, m pote anpil sipò. Eksplike moun yo tou studio ouvè pou tout moun, tout atis. Ou ekri tèks pou yon pakèt atis, ou pa pran yon goud nan men yo. Studio m ouvri pou yon pakèt atis. M ekri mizik pou atis. M pa pran yon goud nan men yo. M ede jèn. E gen jèn ki konn vin fè mizik nan studio m, y ap rale lajan pou yo peye m, m di non. Paske m pa santi mwen gen kouraj, m nan pozisyon, m ap fè de twa goud and then m pral wè yon nèg kòmsi ki nan pozisyon ki pa bon, and then pou m ap pran lajan nan men l. Studio m ouvri, m pot anpil touch mwen nan HMI la, m renmen moun. E tout atis tou ki kontre m, e yo toujou wè ki tip de moun mwen ye. M pa yon moun ki pou kisa pou m ta ka, pou m ta ka genyen avèk yon medya? Hein Bebe Defo? Kisa pou m ta genyen avèk yon medya? Pou m ta vini, kòmsi pou m ta ap di w de seri de vye mo. Ke mwen menm m p ap janm trete yon fi swa djòl santi bouzen nan lavi m. Non, jamè. Mwen m p ap fonksyone avèk yon moun k ap di moun jan de bagay sa yo. Fanm sitou. Kisa pou m ta gen avèk ou? M se yon moun ki, kòmsi k ap fè ti mizik mwen, swa pou ki n te marye, pwomèt mwen, n ap chache bèl estrateji, bèl tèks pou n rive. E ti penitans ou. Wi. Pou m rive sou piblik mwen, moun yo vin nan pwogram mwen, danse, enjoy, tounen lakay yo. M se youn nan atis avèk Bedjine ki gen plis booking sou beton. E pa pou djòlè. E pa kòmsi pou n konpare n avèk lòt atis non. Nou pa menm gen tan. Ti booking nou, n ap fè ti kòb nou moute desann. Jodi a n la n la. M pa, kisa pou m ta. Bon medya yo nou sipòte m anpil pa vre? Nou toujou swa poste imaj mwen, pataje videyo m, fè dis fè dat. Bon ki pwoblèm pou m ta gen yon medya? Mwen m pa ta gen. Sa vle di pou. Avè w m ta swa chwazi gen yon pwoblèm. Non, poukisa? Why, poukisa? Ou konn sa ki enpòtan, pafwa moun nan met yon enèji pou l. Kraze m paske mwen menm se pa nan jan de bagay sa yo m. Mwen menm kite m di w, kite m di w, e mwen menm onètman, demwazèl la, ou son bèl demwazèl, yeah, ou son bèl demwazèl e yon moun a talan e ki renmen yon domèn, ou ka toujou al aprann kòmsi pou fè domèn nan pi byen. E se ke nou menm, onètman, piblikman n ap pale, nou pa gen pwoblèm avè w. And then, ou nan pati pa w, nou nan pati pa nou tou. E ou pa konn wè nou nan pwoblèm avèk medya. Nou pa gen anyen avè w. Se ou ki chwazi vin nan pwoblèm avè nou. Nou pa gen anyen avè w vre. Nou pa gen anyen. Sa pou nou ta gen avè w. Ou pa, kòmsi ou pa nwi sante nou. Men m son nèg ki real. Ou gen dwa kòmsi ap di de seri de bagay de mwen. Epi lè m wè w, m di w pa ban m fake love. Pa ban m fake love. Ou pran pozisyon. Kòmsi. Pa ban m fake, pa ban m fake love. Nou pa gen anyen avè w, se sa. M pa vann anyen ki gen rapò avèk vi prive m. M just vann mizik mwen, talan m. Se sa m genyen. Bon, sa pou n ta gen yon moun. Se mizik nou tande. Pwomèt mwen avè m w ap ye, lanmou mwen siksè rive. Se ti mizik nou konn chante. Cheri ban m voye yon mesaj ba nou. Ban m voye yon mesaj pou ou. Cheri doudou kite m di w, menm jan w te pran tan w pou te fè tout bagay sa yo, atis yo pral lage yon albòm la cheri. Pataje l wi, tout kote. Albòm, atis yo pral sòti yon albòm la ki pral gen bagay ladan l. Pataje l wi, m ap tann pòs ou. Pataje. Fè menm bagay la m ap tann pòs ou. Mete menm enèji an ou te pran, ou te pran yon pakèt moun mete ansanm. Atis yo pral sòti yon albòm la. E m pa di kilè non. Bon, e pa menm albòm menm, gon mizik ki pral sòti la. Trè pwochènman, mete enèji a. Pase, bon m ka di sa. Ou gen dwa pou defann tèt ou, menm jan tou m gen dwa pou m defann tèt mwen. Èske w konprann sa m di w? Ou gen dwa pou defann tèt ou, m gen dwa pou m defann tèt mwen. Si w fè m yon bagay, si pa egzanp ou fè m yon bagay ki pa fè m byen, m pa ka oblije manmik di ok si w pa fè m byen. Paske anpil moun konprann lè w atis ou pa gen santiman, ou pa gen karaktè, ou pa gen pèsonalite, ou pa moun. Yeah. Se nòmal. M gen dwa pou m defann mwen. E ou menm tou, antanke yon moun ki saj, si m ap defann mwen, ou gon jan ou ka fè l ansanm avè m. Èske w konprann sa m di w la? Gen moun m konn wè ki fon pòs sou mwen, m di, a, m pa renmen sa w te fè sou mwen an non. Li di, a cheri doudou, ou pa konn biznis se konsa l ye cheri, pa gen pwoblèm. Men kijan, a pa w konnen m pa ka nan kont monchè, e bon m fè, m ka konprann. Si yon moun ou vin salye m, ou vin bo m, m di w non, pa bo m. Non. Dayè gen kowona, gen tout bagay, m te gen dwa pa vle w bo m. M gen dwa sa, m gen dwa sa. Si se yon moun ki respekte moun ki saj, ou pa pral nan fè diskisyon. M gen dwa sa, pas. Kisa w ye? Nivo atis ou k monte? Lè w di m, lè w di m, lè w di m se nivo atis mwen ki twò wo, lè w di m m raz, lè w di m kisa m konprann, sa ap toujou blese m antanke yon moun ki travay, èske w konprann sa m di w, ki met tèt li nan yon pozisyon. Men nou pa gen anyen ansanm avèk ou. Dayè, apa m te ale nan, Roody Roodboy t ap vann yon bagay kas li te fè, apa m t al kòmsi sipòte Roody Boy devan m te pale nòmalman. Ou te vini nan kad travay ou. Ou te vini nan kad travay ou, ou lonje mikwo ban mwen, lè sa ou pale avè m, ou poze m kesyon, m reponn tout kesyon ou. Men, anndan te chaje yon pakèt animatè and animatris, blogè, tout moun. Poukisa se ou? Tout se travay yo t ap fè, men kisa pou n gen avè w? Pa twò moute non. Sa ki di se tou. Nou pa se travay ou menm jan tou m vle pou respekte. Menm ke pa t yon, li te yon, kòman m te ka di sa, yon aktris, nenpòt sa l ye a, ou dwe respekte travay tout moun. Menm jan nou menm nou respekte travay pa w. Sa ka rive si w ap krache oubyen w ap voye flè sou travay pa nou, nou gen dwa di w nou pa renmen sa. E lè nou pa renmen sa, ou pa bezwen kòmsi fòk ou desann nou pou sa. Se yon mezantant ki te genyen, and then, ok, se yon mezantant, pa gen pwoblèm. Ou te di m yon bagay m pa renmen, and then, mwen. Ou konn sa m pa konprann nan tou sa? Se paske se non pa m li itilize pou l vanje. Sa di ke sa montre ke se yon moun ki gen kè di. Ou konprann sa m vle di w la? Non, kè l di. Non, non, non. M padone l, m di w pou sa m padone l. Non, non, talè, talè. Li te di yon bagay anndan. Konprann sa m vle di l, talè. Li te di yon bagay anndan. Kè l di. Ban m di w, ou te konnen m ap viv jan de sitiyasyon sa yo. Ou konnen m ap pase mizè de la sorte. Poukisa w pa t janm vin ede m, ou pa t apwoche mwen? Talè, pou vin ede m. Poukisa se lè ou fè l soti nan private room nan? Fò n padone l, e pa li. Li te di yon bagay anndan. Kòm li te di se peye yo peye l pou l fè jan de bagay sa yo. Li di konsa, l ap travay nan yon platfòm, ke platfòm sa se pa li menm ki ekri yon bagay. Li di, vwala, li di kèlkeswa sa li di, se pa li menm, nenpòt sa yo peye l pou li di, l ap di. Li, la, pa egzanp, l ap travay nan yon platfòm. Sa vle di li, Sa vle di yo pa angaje li, li pa angaje li, li angaje platfòm nan. La, nou oblije. Kòm li te di sa, bon. Bon, antouka, mwen menm sa m ka di sou bagay sa, nou se yon duo, e tèt nou sou zepòl nou, e fanatik yo renmen nou, e n ap kontinye travay. And then, m pa vle pou yo vin panse ke, ok, swa Kadilak anfas medya, nou pa gen kenn pwoblèm a medya. Okontrè. Okontrè, nou renmen medya, e poko janm gon medya k ka lonje dwèt li pou l di ni Bedjine ni Kadilak te fè l swa yo wont oubyen derespekte l yon kote. Jamè. Ke l te gwo medya, l te ti medya, l te an Ayiti, l te aletranje. Ke l te miltimedya. Wi, te miltimedya. Ke l te miltimedya. M ap fè soti, wi. Ban m di mwen yon bagay. Lè m ap fè soti. Apre sa, al kòman fas. Lè m ri, tande, lè m rive, lè m rive nan yon, m wè moun ap di m swa nèg andeyò. Mwen men ri m ri. Oubyen Kadilak se si se ri m ri. Paske mwen m son nèg andeyò vre. Non, nèg andeyò pa ka jouman. An reyalite, bon, e fonksyon prezidansyèl, dizon se pi wo fonksyon nan peyi a, e majorite nèg andeyò toujou ranpli yo wi. Epi lòt bagay ankò, e kòmsi moun yo di mete Bedjine nan lotaj, e kòmsi gon zam ki lonje bò tèt Bedjine ki di, oh fè sa, fè sa, non. Paske nou vann mwen yon jan m pa ye. Non. Bedjine son fanm vanyan k ap travay di. Jan w wè m nan paran m sou kont mwen, manman m papa m sou kont mwen, m peye kay mwen, m peye bil mwen, m fè tout bagay. E mwen k fè tout bagay, depi a 19 an mwen ka fè tout bagay pou tèt mwen. Sa vle di m pa ta ka yon fanm ki an otaj. Paske fò m travay pou m itil tèt mwen, pou m itil fanmi m. Li pa fè sans. Sispann di sa. Pa gen bagay konsa. Antouka, e m pa vle. Mezanmi, e moun yo, gon moun ki tou di kè dur. M di kè. A vle di si w t ap di. Kè dur. Non, se ou konnen, lang li kache depi lè, depi lè la pote. Kè m di, m di kè. Antouka, mezanmi, se menm lanmou an. Si yon moun te jije ke n te fè l yon bagay ki pa t nòmal. Tande, m ap pase l. Si yon moun te jije ke n te fè yon bagay ki pa t nòmal, menm si n gen nou konnen pafwa nou gen rezon, nou di oke, pa gen pwoblèm. Se yon etchenmay li ye. Jounen jodi a la, ka gon ti pwoblèm, and then nou pa anfas medya, Kadilak Bedjine pa anfas medya, e nou pa anfas ou tou. Poukisa tou? Ni tou, ni tou, e pa anfas nou anfas nou, nou just revandike dwa nou. Wi, si nou kanpe anfas medya, se pou nou ba yo lamen. Konprann? Sa. Li pa gen sans. Ki enterè ki gen nan sa? Nou pa janm anfas pèsòn non. Nou pa anfas pèsòn, mezanmi. Se atis, And then, aktris, kèlkeswa moun li a, nou renmen tout moun. Aktris, nou se moun tout moun. And then, sispann veyikile bagay sa yo. M konnen, petèt, sa k ap fèt la la, e pa ou menm ki dèyè l, gendwa se plizyè moun. And then, gen moun ki konn, gen moun Bedjine konn vin di m konsa, oh, sa k ap di, oh, se yo menm ki limyè la, se Bedjine ki limyè la, sispann fè mizik avèk Kadilak, and then. M son moun ki kwè nan ekip. Sispann fè mizik ak Kadilak, se yo ki, gen anpil nan yo. Pa janm pran tan. Ki ekip? Non, m kwè. Ki nan ekip Shabba? M kwè nan ekip, m kwè nan moun ke m grandi ansanm avèk yo. And then, sa m ta ka di sa? Oh, m di and then nan kò wi. Oh, wè! Kounye a kote and then nan soti. E kounye a mwen kote and then nan soti, tande. Mezanmi, m dezole, m ap pede di and then, let me tell you, if I Play the track. Play the track? Yeah, yeah, play, yeah. Mezanmi, m pral play mizik yo, nan menm lanmou sa, gade. E tout animatè, blogè, nenpòt sa w ye a la, enfliyansè, tande, nenpòt sa w ye a la, nou pa gen pwoblèm avè w. Dayè, m byen bezwen nou la pou n pataje ti mizik mwen pou mwen, ou konprann? Gen bagay ki pral sòti la. Gade, ou menm, ou menm, ou menm k ap eseye kraze nou an, ou menm k ap, m pa konn si se ou k dèyè l, bon nou renmen w. Bon poutèt sa menm m pral chache paj ou, m pral voye mizik mwen pèsonèlman ba ou. M pral voye mizik, bon m pral ting, la m pral ting ting ou. Gade, se la m pral ting ting ou. Si. Mèsi la direksyon. M ap voye l ba ou. Gade. M ap voye l ba ou. And then. Yo. Ban m fon ti mizik, tande, ban m fon ti mizik. Hey, pandan m ap di n sa. E m pa konn si sa ap deranje w. Si w ta jis pase. Ou vle yon ti bagay? Men koute la. M t ap pran yon ti bagay. Wi, wi. Atansyon. Lang nan E pa sou m sou non. Lang nan kase. Ke sa m ta pran m ta gentan sou la. Pwèt la pwòp. Lang nan kase, pwèt la pwòp. M ta gentan sou la. Yeah, he's drunk. Oh, mezanmi, pa gen son, moun yo di pa gen son, gen lè nan telefòn mwen sa ye. M gon mo endyen k ap pede vin nan bouch mwen la, m pa konprann bagay sa menm. Yo kana, ou konn son yo kana? Ou pa vle foure figi w nan telefòn nan. Ou konn son yo kana ou gen? E pou te fè live la sou telefòn pa m nan pito. Yo yo kana. Bon, m chita pou ka pase mizik la, chita, chita, chita. Gon moun ki di m pa gen son. Non, ya sou pete l pa bon. Wi. Ok. Ou konn mwen pa ta fè rezèv pou ou. Ok. Tout bab nan figi m antre. Mezanmi, a pa renmen frape, m ap frape telefòn mwen la pou son sòti. Ok, li bon, moun yo di li bon. Antouka, e. Pou n klotire sa, Bedjine Kadilak, nou an duo, e moun yo ba n anpil love, e duo a mache pou nou, mwen menm, e pa jalouzi, okontrè se mwen k toujou ap anmède Bedjine pou l featuring. Tèl feat ap bon pou li. Mwen menm ki konn di Bedjine tèl featuring ap bon pou ou, fè l. E lè l chwazi fè yo, mwen sipòte l avè l paske m pa vle l al pase nenpòt kijan sou yon mizik. Si m ka pote ide m swa nan melodi, nan pawòl, m toujou fè l. And then nou sòti, ankèt and then pou sòti nan bouch mwen, nou anmède m twòp. Ebyen sa se l ap pede sòti nan bouch ou la. Ok. Li pral fè mizik avèk Richard Cavé. M rele Richard Cavé menm vin nan studio m, Bedjine fè mizik, mizik sòti, m pataje mizik la, m ekri nan mizik la, m bay touch mwen nan mizik la, l sòti, Bedjine monte sèn avèk Richard Cavé, yo pèfòme, m jwenn Richard Cavé a Mazoura, Richard Cavé pat menm nan line up la menm, vu ke m wè l deplase l la, mwen menm ankò ki rele l monte sèn, vin chante, vin jwe mizik avèk Bedjine, m pa rive nan tout nivo egoyis sa. Se pou la gloire de la musique haïtienne. Ou konprann? Se sa. Bedjine gen lòt mizik anndan studio la l ap fè avèk atis, m ap travay ladann, m ap ekri ladann. Bon Bedjine plis featuring ke mwen wi. On pakèt mizik ki poko sòti, Bedjine plis featuring ke mwen. M pa gen pwoblèm pou Bedjine featuring. Sa ki vin pase kounya, Kadilak avèk Bedjine nou gon duo, n ap pèfòme tout kote. Èske w al sou Instagram al gad line up Bedjine Kadilak. Men kote n gen tan pou n ta gen tan ap fè ap nan studio avèk atis. Nou pa gen tan. Nou renmen atis yo, gen anpil atis kòmsi nou nan studio ansanm avè yo. Se vire tounen k ap di, a jodi a pa menm lè w sot jwe w fatige demen maten anvan w ale fò w gentan vin ban m yon bagay nan studio a wi. Pa gen tan. N ap jwe, n ap fè ti lajan nou, n ap sere ti kòb nou, n ap monte ti kay. N ap fè ti ekonomi nou. Èske w konprann sa m di w la? N ap fè ti ekonomi nou, n ap goumen, n ap lite, n ap bat may. Nou pa ta ka gen pwoblèm avèk moun. Ou menm, si se sa w ap fè a ki pou ba w lajan, just fè l, you know. Nou pa gen pwoblèm avè w. Ok, si w estime w gen pwoblèm avè nou jodi a, bon nou menm nou pa gen pwoblèm avè w. Si n te gen yon ti kont jodi a, sa fini. Wè si w kontinye l, bon sa, m pa gen pwoblèm. Si w vle kontinye l, sa se ou menm. Bon, ti kont m te gen avè w la fini. E blag nou t ap fè. E blag nou t ap fè. Wi, nan. E se blag nou t ap fè, ban m pase mizik. Se blag nou t ap fè, sa fini la nan studio al rete la. M pa, bon m pa gen rankin. Ou se yon gason, yo pa ka di rankin, m pa gen rankin. M pa gen rankin. M pa gen rankin pou ou. Bagay la, bon men m ap. Ok, m pa gen rankin pou ou, byen rapid. And then. M ap envite tout fanatik al sou YouTube, al gade videyo sa, oubyen al achte mizik sa paske li disponib sou tout platfòm yo. E m ap di tout fanm mizik sa se pou nou. Tout fanm ki t ap soufri avèk pitit li sou bra l, ki pa t gen papa, ki pa t gen okenn moun ki t ap ede l avèk li, mizik sa se pou nou. Tout fanm kouraj, tout fanm vanyan, tout fanm ki kwè nan travay, mizik sa se pou nou. Tout va bien? Tout va bien. Men wè, tèlman laptop mwen bon wi. Menm laptop mwen an anglè. Gade m ekri tout va bien, everything is fine. Everything is good. E wè sa m ekri la? Meni. Oh bon, si fanatik yo te ka wè. Everything. Men malgre m ekri l an fransè, li tradui mizik la bon. Men fò di, anglè a sovaj sou mwen. Wè, anglè a sovaj. If you wanna see something, say something. Eskize, se pa dlo k ap bwè. Se pa dlo. We not drinking water. Antouka, m ap mete yon ti tout va bien la. E bèl feeling. Mwen aswè a la, gon mizik nou pral travay sou li aswè a la. M gen bon vibe mwen tande. Yeah, we're not drinking water. Lang lan kase nèt. Ki lang ki kase a? Lang mwen monchè. Oh. Bon, men ou vin la lang Lang mwen pa kase non. Fòk ou wè. Fòk ou wè m son moun ki pale sou lang de nature. Ou si sa. M pale sou lang. Ou si sa? Ou dwe pale sou lang. M pa di sa. Mezanmi, dènyèman, m bliye di w sa, gon moun, mwen mennen Bedjine al salye moun nan. M di, ah, Bedjine, moun sa, e moun enpòtan yo ye nan sosyete a. Li menm ki mennen m al. Mwen menm ki mennen l al salye moun nan, wi. M di moun sa e moun ki enpòtan nan sosyete a yo ye, al salye tèl moun. Imajine w kisa moun nan di Bedjine. Kisa l te di w? Li di m konsa. Pale fò pou m. Gad jan w anfòm, gad jan w bèl. Vire m, vire m. Li di ki, Kadilak son nèg andeyò l ye. Gon pakèt lòt gason ki byen kanpe, flannè, wouj. Ah, se pou byen kanpe, pa fè sa cheri, pa fè sa. E sa l te di m. Pa fè sa. Se pou byen kanpe. Nou se nèg andeyò vre. Tande, nou se nèg andeyò vre. Men nou byen, Bebe Defo kanpe pou l wè, kanpe, kanpe. Talè bay wè w. Ah ah! Nou vwason. Tande, nou se nèg andeyò vre. Men ni chere. Nou se nèg andeyò vre. Byen kanpe. Gen ti bagay, pa fè sa. Nou se nèg andeyò vre, men lè yon moun wè nou. Wè, vant mwen pa twòp. Pa ale, pa ale, pa ale. Nou se nèg andeyò vre, men nou byen kanpe. Pa fè sa. Sou entènèt la, gade, gade. Nèg ap vin di, wi nèg andeyò sa. Nou vin a tout ti stil nou nan Pòtoprens, se sa nou konprann. Men imajine w. Non, Cadillac bon. Ah, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. E pa. Bedjine, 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 Bedjine. Atansyon. Cadillac bon. Men m pa konn pou lòt moun ki la yo. Se fòk ou di trè bon. Atansyon. Bon bagay. Atansyon. Fòk ou di trè bon. E pa Cadillac sèlman la. Cadillac trè bon. Cadillac se yon bèl gason. De loin. De loin. De loin. Non, pa mande m retire kepi a non, m p ap fè l. Fò ti leve tanpri. Sèl sa pou n pa mande m, pa mande m retire kepi a, m p ap retire l. Yeah, but se sa li te di m nan zòrèy mwen. Sa te vrèman, vrèman fè m mal ce jour-là. Paske se Kadilak ankò ki rele m, ki di m vin al salye moun sa. Li se yon òm enpòtan li ye, l ap fè bon travay nan kominote nou an, ann al salye l. Epi men sa l te reponn mwen, l di m. Monchè, Oh, Kadilak pa sanble w. Pou kou nan do m pran nan biznis la. Ou ka rive pli lwen san Kadilak. Li pa fè sans. Ann sispann a jan de bagay sa yo. Ann aprann apresye olye nou kritike. Bagay ki te ka pwatrin non wi. Pou pran nan do. Pou pran nan do. Gon moun ki di m di Enden nan 105 fwa. Ok, tout va bien. Chwa chante live tou, si m pa. Sa vle fè. San dekoupe pawòl osi. San dekoupe mizik la. Gen moun ki di konsa, yo poko ka, yo pa konprann sa ki di nan mizik la. Yon solèy ki leve menm nan nwit. Mezanmi, se kòmsi se yon fòm de metafò li ye. Yon solèy pa janm leve nan nwit. Èske w konprann sa m di w la? Men, gon jan w t ap fè yon moun byen. Se yon bagay ki ta Gon jan w te toujou prezan nan vi moun nan. Nan moman tristès li, nan moman malè li, ou te toujou la pou ede l, ou te toujou la pou li. Donk se yon solèy ou te ki t ap briye nan nwit li. Yes. Pandan li menm li t ap fè w mal. Se sa ki metafò. Vwala. Men metafò. Bon, talè, talè, talè. Pa m ri, pa m ri, kite m ri. Kite m ri, men bon, kite m koupe mizik la. Mwen fè yon pòs yè, m tèlman ri, dlo sot nan je m. Kisa? Yè, ou konnen mizik la fè 3 milyon. Men moun yo renmen joure nou paske nou poste, lè n poste 3 milyon, se pou n ka di fanatik yo mèsi. E nou pa poste 3 milyon pou n fè wè. Men se just pou mizik la ka kontinye monte pou moun yo. E pa kontinye non, atansyon se M di kontinye monte. Kounye a la, m egri, m di, m egri, m di konsa. E funny, funny konsa, m ekri, m di, m ekri sou Instagram, m di, sa se gras a fanatik yo, duo a ap mache la 3 milyon, 3 milyon nan 10 jou. Nèg la di, oh wi, duo ap byen mache wi. Duo, pase e ou mwen k chante a ti gwo bouch de. Li te di konsa, wi, e duo pou l ta ye menm. Li te di konsa, se duo pou l ta ye menm. Pase se ou mwen k ap chante a ti gwo bouch de. Duo, wè ayisyen, bon la, gade, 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 wè la. Bon m di w, pèsonèlman m ba ayisyen vag. Non, e serye. Pèsonèlman m ba ayisyen vag paske lè yo di wi se duo wi m bagay paske se ou k ap chante a ti wòb wi de a m di ok bon m ba nou vag pa gen pwoblèm. chante. Yo tou kanpe pou lave men yo, kanpe yo, kanpe yo tou. Woy! Men zen, men zen, men zen! Woy! Atansyon tande, pou yo pa plis rayi m, atansyon. Gad yon mizik pou tonnè! Nou konn kiyès ki la? Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni! Woy! M talè, m fon ti kanpe, paske gen moun ki lè ap tande mizik la tou, li tande pawòl la, li pa fon fokis sou pawòl la, paske pawòl la pase konsa. Fò di sa pawòl la vle di lè moun nan ta konprann li, and then, m ap di mo yo pa vle a, and then, lè moun nan tande yon pawòl konsa pou l al reflechi sou li. Sa vle di, yeah. Gade, m p ap nwi sante w ou mèt ale. M p ap ni vanje m. Ou pran kè m, ou fann li. Non degre ke ou ka rann yon lòt peye pou sa w te fè m yo. Ou pran. Si w pa vin jwenn yon lòt moun nan vi l, li pral pran tout egzanp sa w te konn fè l yo. Se sa. Ke ou ka rann yon lòt peye pou sa w te fè m yo. Pa manti, gon moun ki gen dwa tèlman blese w, e l blese w nan nivo. Nan nivo l blese w la, epi yon lòt moun ki vin nan vi w. E kòmsi ou pase tout kòlè sa sou moun nan. Paske ou toujou panse moun nan se toujou menm, se menm vibe la l pote wi. Se tèlman moun nan te fè w mal ou gon kòlè anndan w, w ap toujou atann ke tout moun ki pral vin nan vi w pral fè w menm bagay la. Yeah, pati sa bèl anpil. Yes! Woy! Oh, gen mizik. E kite m di w, li pa fasil non. Li pa fasil pou yon moun mete pawòl sou melodi Bedjine non. M pral di w grenn bagay ki gen. Fò ti chita m di w kisa w gen. Mete pawòl sou melodi Bedjine men poukisa l difisil. Bedjine gen dwa fè yon melodi la, li fè yon melodi nan yon fo anglè. Kounye a w oblije ap chache son l chante a pou jwenn yon pawòl si l chante I wanna try my halido. Pa egzanp, yon pawòl li te di nan mizik li di m ret la m ap m ret la m ap kanni li te fè Why like that funny. Ou wè? Li fè, way la lay funny, se sa l te di nan premye. E sa l te di, wi? Wi, way la lay funny, li te di yon mo anglè konsa. Kounye a pou te jwenn. M ret la m ap kanni, a di pou ekri l nan son an. Exactement. Pase pou l gen sans tou, ekri l nan son se youn. Men fò l gen sans. Fò l gen sans tou. Lòt bagay ankò, ou gen dwa, Bedjine fin chante nan son, ou ekri l, li te fè vèsifikasyon an i, ou voye l an a, li pa sonnen menm jan, li pa bèl menm jan. Li pa ale avèk fòm vwa l. Ou oblije ap chache tout, kòmsi, pa, pou ekri nan son w tande a. E ki trè difisil. E deja mwen menm m felisite w, bon bagay, bèl mizik, bèl melodi, and then bèl enstrimantal, Magico tou cheri, Magico se ou sou kè m pap ba w manti, Benson ki jwe gita, Ti Reji bèl miksaj, and then Eddy ki jwe bas la, bon bagay, e Smiddy ki fè videyo a, bon bagay. Ti Reji mikse bon bagay e nou sou kèm anpil and then kèk mo and then nan li vin nan bouch mwen souvan m pa konn sak fè sa m dil anpil e se yon bèl mizik e mwen m pa regrèt ke m te ekri m santi kap byen mache nan moman e jodi a m pran lari a mizik sa tout kote nou moto gaye. Gon challenge moun yo fè anpil challenge sou li gon challenge m renmen anpil. Ki challenge yo pat challenge pat mete wòb la. Misye rache. Yo pa pran wòb li nan lari sou talon. Èske nou panse gen challenge ki depase Tati Vovo? Ah Tati Vovo pa gen parèy. Tati Vovo pa gen parèy nan challenge. Challenge la tou fini la. M pral ba w blag. Gon moun ki di konsa. Si Bedjine Kadilak mete on mo, on mo lanmò nan mizik nou, Tati Vovo ap touye tèt li. E Tati pou manman Tati m renmen anpil wi. Tati Vovo cheri I love you. Tati cheri I love you so much. Antouka e El Magico se youn nan fenomèn wi, wi bon bagay El Magico. E kite m fon ti pale de mizik. Nou sot jwenn tout va bien, men e pa tout va mal non, nou pa jwenn tout va bien. Sa vle di mizik sa ki sòti la li mete anpil dlo nan je, li fè li fè anpil moun konprann, li monte anpil fanm e m panse ke nou menm nou renmen tande mizik swa n ap tande tèks yo e lè n kouche gen moun se pou enstrimantal la yo tande mizik gen moun se pou tèks men kite m di w mizik ki pral sòti a la m pap ka ba n tit. Mezanmi jan nou wè a nèt la nèt la m pa konnen nèt la t ap bay ti pwoblèm fòk nou ale tou nèt la t ap bay ti pwoblèm fòk nou ale tou n ap di tout moun rete branche rete branche pou mizik k ap vin la se gras a lanmou nou e kite m di nou nou menm fanatik Facebook mwen yo Bedjine sou Instagram kite m di nou fanatik Facebook mwen lè m pataje mizik mwen lè n fè m fè 3 milyon oubyen 4 milyon 5 milyon m pa lage l pou n joure oubyen pou n konpare konpare nou avèk yon lòt moun ki te fè yon milyon deja. Nou lage l pou m just remèsye fanatik yo. E moun k ap di konsa nan kòmantè yo, atis etranje yo pa janm nan poste views, se pa vre. Shenseea, dènyèman ki te fè yon milyon, nan 2 jou li te poste l. Anpil atis konn fè milyon yo poste l, yo remèsye fanatik yo. Paske fanatik yo fè milyon an rive rapid. Lè milyon an fèt tou, li itil atis la tou an tèm de chif k ap vini nan pòch li. On kòmantè? Yes. Si se on kòmantè, fè m ri tou men. Ou konnen se nèg funny. Rete branche. Music la ap vin dèyè. Mezanmi map di mèsi ak tout fanatik Bedjine Kadilak ki toujou sipòte m. Se tap ingra de ma part pou m pa ta remèsye nou paske chak fwa Bedjine lage yon pwojè swadizan yon mizik oubyen oubyen kèlkeswa sa li ye an fanatik yo toujou ede m. E toujou gon bagay tou ki pase. Dèfwa se tranbleman de tè, dèfwa se lanmò Jovenel, kounye an se yon bagay yo te monte. Fò di peyi lòk tou wi. Dèfwa se peyi lòk. Dèfwa se, kounye an se yon bagay yo monte sou rezo sosyo yo pou kraze travay ke m pran tan, m pèdi nwit pou m konstwi. M ap di mèsi ak tout fanatik mwen ki toujou pwouve fòs yo. Menm si tout bagay sa yo vini, nou toujou di yo yo p ap kapab, nou ale nou konsome mizik la, nou fè l mache, nou gade l, nou pataje l bay tout zanmi nou. Si m pa ta di nou mèsi pou sa, m t ap engra. M ap di nou kontinye sipòte nou, san nou p ap gen Bedjine Kadilak, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil se jan n tande a rete tann gen mizik mwen kap sòti e m pap di ki dat men rete branche e nap big up sponsor yo tou n manke bliye wi premye sponsor mwen menm se Natcom e si w wè depi talè nap swiv live la la gen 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 lòt konpayi la m pap ba w manti ay men Natcom nan son lòt bagay. Natcom nan jan nap gadel la la natcash se bank ou nan menw natcash ou ka al depoze retire lajanw sou Natcash. Natcash se sa l ye nèt. M ap salye Primary Care ki nan Etazini, s on klinik pou al pran swen, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, kèlkeswa kote w ye nan Etazini, ou ka ale nan Primary Care, w ap jwenn swen, y ap geri w kèlkeswa de maladi ou ta soufri. M ap salye tou Extravagant. M fre, ki toujou fè m klere. Jan nou toujou wè m klere sou rezo sosyo yo, se Extravaganza Collection ki toujou abiye m. E m ap salye, e m ap salye tou Darline Cremas. JC's Cremas. JC's Cremas. Bon cremas. Cremas, bon bagay. M t ap bliye sa. M ap salye tou Faba Spa. Se la pou al pran masaj ou, pou fè vant ou plat, pou fè kò ou rete nan Fort Lauderdale. Mèsi ak tout fanatik M gen sponsor toujou wi. M gen sponsor toujou wi. Johnny Cuba, se youn nan best beer ki genyen. Johnny Cuba, depi w bezwen beer, nenpòt kote w ye sou teritwa, se achte Johnny Cuba pou bwè. Epi, lòt bagay ankò, fanatik yo, Bedjine Kadilak. Mana chérie! Men nou! Patrick Fab cheri bon bagay nap big up Patrick Fab ki se youn nan moun ki sipòte n anpil manager nou Etazini e ki toujou la ansanm avèk nou ki toujou ap goumen ansanm avèk nou ki toujou ap travay pou nou ki toujou ap bay djaz la yon pakèt booking Patrick Fab cheri bon bagay nou gen Richard Urbain tou depi New York ki toujou kanpe avèk djaz la e ki toujou ap sipòte djaz la kap bay djaz la booking e Philippe Jasmin e manager nou Ayiti. Lite goumen vire tounen. So m panse ke Etchenman la pa bezwen sa n ap fè jounen jodi a la. Etchenman la bezwen tèt ansanm pou n vanse. M renmen n anpil. Youn sipòte lòt. Tout sa k gen ka ranje. M renmen nou anpil. A la pwochèn. Bon bagay. One love. Bye bye tout le monde, je vous aime.